personal dream. Everything you know is in your mind. Jiskaske Bondye pran li. Men papa, m te gentan gen ide pou m t ale Pòtoprens. Men di sa w sot di ankò? Poko papa, banm gade yon bagay. Banm gade yon bagay nan sa papa. Ki bagay papa? Nou pa t gade tout sa nou gade a deja? Talè papa. Men. Papa, kenpòt jan sa ye, papa, tande m, kenpòt jan sa ye, m deside pou m ale Pòtoprens, pou m al travay, pou m kapab ede tèt mwen. Ban m ba w, lè w travay la, Kounye a w wè, ou egoyis. E sa m pa vle nan ou a. Kounye a w prale Pòtoprens pou al travay, pou al okipe tèt ou. Pandan ke Pòtoprens se yon tè pyeje. Pòtoprens glise. Pòtoprens plen ti vòlè, ti vagabon, ti sansal. Yo pral antre w nan vye bagay. Yon bagay, aprè m ap tande nan radyo la. M ap tande nan radyo, m tande yon bagay krèy, krèy, krèy. Ou pral ladan tou. Mwen konnen sa, papa. Lè m te jèn ti gason m pa t konn tande bagay sa. Ou pral nan plizyè fanm. Enben papa, tout moun ki Pòtoprens menm, e move bagay sèlman yo regle? Non, men, men, moun sa yo Pòtoprens k ap leve bon bagay la, konn kote yo ye? Oh, frè m fini lekòl, li fini lekòl, li fini, li. Ban m, e mwen ki gason kay la, e mwen ki papa, e mwen ki manman, ok? Annatandan, mwen ki papa, mwen ki manman. Si l te la, ok, si l te la. Ban m ba w byen ti jenòm. Ou wè, ou egoyis. Ou pral travay Pòtoprens pou tèt ou. Pandan ke tè sa la a, li p ap regle anyen. Men papa, ou gen anpil moun ou ka peye pou travay li, e ou konn abitye fè sa deja. An kòb gaspiyay! Kòb gaspiyay! W ap sonje m di w menm, lè m ap rale ti bway mwen, m ap rale ti afè mwen, pa vin pase men w devan nen w. Lòt fini an. Papa! Papa! Ban m ba w byen, wè tè a, lè w travay li, ou konn konbyen moun ki manje? Manman manje, papa manje, pitit manje. Lè w al ande, pou al Pòtoprens, jan w di l la, lè w al Pòtoprens lan, ou pral travay pou tèt ou, nan tè a ou travay pou lafanmi, pou peyi a. Frenk. Sa mwen san nou tou. Ou menm ou dwe m. Tann manman m vin tande. Pa okipe l. Granmoun sa. Granmoun pa konn konsa non e vre. Li kòmanse antre nan laj. Ann ale non. Ou pa prale? Ou gentan pase deja. Oh oh. Sa kòman kòman li ye la? Wi chè, fò m ale, fò m al Pòtoprens. Ou prale? Ann ale. Men kenbe papye yo. Oh oh, m ap pran l. Men wi, men wi, wa wè, ou pa wè, valiz o do, epi w ap dekon, wè, mwen, m ap rele nan alo lapolis pou ou, tande, m ap rele nan alo lapolis, m ap fè konnen ke yo pran w, depòte w vin nan bouk la ankò. Koute gade, gade, ou pral nan voksal. Papa, papa, se pa tout moun ki viv, k ap viv Pòtoprens ki nan bagay sal. Mwen menm m pa pral fè sa ak sa. Ou menm w ap tou al avè l. Tou al avè l. Tou al avè l. Oh papa woy. E kanmenm, tou al avè l. Kanmenm w ap tande nouvèl mwen papa. Bon nouvèl ou mèt rele m. Men move nouvèl, ou pa rele m. Pa rele m. Nan voksal ou, pa rele m kòm papa. Frè, m ta. Tèt kase pa sou kont mwen. Koukoupe pa sou kont mwen. Papa m bezwen fè yon ti pale ak frè m. Oh men w ap bat mwen. Oh men bat mwen non. Bat mwen. Papa, papa, silvouplè. Non men mwen vle pran kòlèt mwen, m ap fè menm bagay la. Men ni men jèn fanm. Pran kòlèt mwen jèn fanm. Pran kòlèt mwen. Pran kòlèt mwen. Pran kòlèt mwen. Antouka frè m, ale. M ta swete tout sa ou te vle fè yo pou yo fèt an byen ok, pou reyisi ok. Ok pasterès. M pwomèt ou ke m p ap bliye w. E m pral travay anpil pou m wè si m ap. Tèlman kontan pou ou. Sonje sa m te di w wi. Sonje sa m di w. Byen w se pou mwen. Men mal ou pa pou mwen. Sonje sa m te di w. Fò w rele m, si e byen, rele m pou m ba w benediksyon pa m nan. Men si e mal, pa rele m. Ann ale. Mwen, mwen, m toujou sa. Lè m ap pale, pa ban m pwoblèm, tande. Byen, e pa m pou nou tout la byen. Men, Pòtoprens pa bon tou, non. Pòtoprens pa bon, non. Pòtoprens pa bon. Koulye a, m kòmanse chagren. Ale, ale. M kòmanse, n ap kite m nan vye kay la, men m kòmanse chagren. Gade. Mwen menm, m abitye avè l, menm jan m santi m alèz ladan l. Men si w vle, m poze, w ap plenyen. M kanpe. Eh, Bela, yo ba w de dwèt. Yo ba w de dwèt, Bela. Pa fè sa non, telefòn mwen nan valiz la sèlman, aprè sa m pa gen anyen ladan. Enben, bon, lòt telefòn. Mwen pa pran telefòn nan, jis anndan valiz la m trouve. Bon, m di w yon bagay, Lion. Sa w konnen m bezwen pou fè pou mwen la? Pa fè papa w pale pou mwen, paske papa m voye kòb lekòl la pou mwen, m poko ka al pran l. M te vle w pale a papa w pou mwen, pou l te ka kite m swiv kèk kou toujou. Eva, ou konnen e boul grenn mwen ye, pa ban m manti. Si w pa gen kòb la, di m pa gen l. Ki jan w pral pran l? Non, moun nan papa m bay kòb la pou pote pou mwen, m poko ka jwenn a moun nan. Ah, li a moun nan ba w mato tou, non. Non, se li menm papa m konn abitye bay kòb pou pote pou mwen, bagay sa yo lè l ap vini. Ou konnen ki di mwen di. Se paske w konnen distans pou m sot lekòl, m fatige, m pa ka gentan. Se yon wikenn pou m ta pran, epi tou pou m ta al dèyè kòb la, men m konnen, m pa vle papa w fè fòkè sou mwen pou m di a m p ap swiv kou ba. Sa k pase la menm? Te kwè wikenn pa m ki toujou chaje nan fè kè. Mwen ra timoun son e, ou gen tan pou al dèyè l. Ki bò sa? O, m gen fout kilòt mwen pou m lave, m gen rad, m gen tout bagay. E frè ki Ou la di li, ou la di ou sa k rele kilòt la gen anpil vre. Oh, pa fè sa, pa fè sa. Ebyen menm ke m pa gen anpil, ti grenn sa m gen yo fò m pran tan. Li pa ka pran tout tan w. Ou konnen baz mwen, m pa vle, m ap pale avè l. Men, pa ban m pawòl non, se pa yon kòb la ou mete nan. M pa gen Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Sa Maxime fè. Tonnè boule m, gen de bagay ou wè k ap pase nan peyi sa. E kriye pou w ta kriye, men w oblije ri. Hein? Sa pase w? Bon. E se yon kay m ap chache la. M pa konnen si w te kapab ede m. E donk, mwen menm, tonnè boule m pa ede moun nan lavi sa ankò. Mande Bondye m fou. Mwen menm mwen blòd mwen, jan m lèd lè konsa kè m lèd, m pa ede moun ankò mwen menm. Mwen menm, oh! Moun twò engra. Vizaj sa pa enkoni pou mwen non. Vizaj sa pa enkoni pou ou, kòman sa? Ou konn ale Leyogàn? Ah! Ou kote m pa ye? E mwen blòd New York la, jan m lèd lè konsa kè m lèd wi. Sa w te genyen menm? M raple m ke m te wè w, ou te vin pote yon bagay avèk yon dam. Mwen menm? E rad sa ou k te sou mwen? Monchè, depi menm lè rad sa ou k ta sou mwen, gen bagay ou pa mande moun. Ou wè fi tou, gen bagay ou pa bezwen konnen. Bon, brèf, m panse ke si w te kapab ede m pou m te chèche kay la, li t ap bon pou mwen. Non monchè, pa gon kay m pa konnen. E pa gon moun nan zòn nan m pa konnen tou. Dèyè lajan w ki pou sove w. Oh oh. Ou pa rekonèt direktè Ah bon misye nan pla menm li chita mwen men kay nèg la sesi tèl sela banm kòb monchè. Bon konbyen kòb sa ka koute m? Zanmi banm kòb. Fèmen menm fèmen menm fèmen ah radòt banm kòb. M jis pa vle pou ta di m maledve. Ah banm kòb. Ah no pwoblèm. Monchè wap fon bon ti mache wi men pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen pran moto ni machin men wap fon bon ti mache. Ann ale. Devan. Bon m pa konn kote a ou di m. Ah banm pran devan. Tale tale. Oh Jezi. Ann ale. Ann ale monchè, ah bon, pa bezwen kay sa. Oh oh. Yo, Hein? Yon ti kanpe pou mwen. Hein? Pase, depi m maten m ap mache, answit m swaf dlo e m grangou. Oh! Epi gen yon fèt m te ye la menm, tèlman manje gaspiye, tonnè boule m, menm chen nou bay, nou bay vyann wi. E, kijan w te di moun nan rele ankò? Direktè Cyber. Li wouj? M kwè sa wi, paske m, wi m kwè sa. Cheve siwo? Wi. Ann ale. Redesann, ah! W ap fè m fè kòlè mouche, se yon sèvis m ap ba w wi. Ah! Freo, freo, si e tenten w ap fè m fè, di m non. Ah, mon depi w wè sa w konn fè tenten pou tenten, ann ale monchè, an so la. Wo! Jodi a ki jou? Hein? Jodi a ki jou? Bon, a m pa konnen monchè. Bon, se yon. Ah? Lè fini tou, e pa sèvis w ap rann mwen. Si w t ap rann mwen sèvis, Non, paske gon kay, jodi a ki jou? Yes. Jodi a lendi, menn. Jodi a lendi, li pa nan kay sa, kay anba li. Ann ale. Ann ale, fè la. Ann ale. Aye. Si jodi a lendi, li p ap la. Eh, tout lide di m li p ap la. Ann ale. Yo, Hein? Solèy la nan tèt mwen wi. Men kay la, frape la. Oh. Hein? Ah, ah. Men, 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 men. Men se la, se la m te vin la talè a, men. Oh, anmwe ou pa t ap mache pou kòb ou a? Oh. Sa vle di ou t ap fin ban m kòb la, ou pa mache pou kòb la? M t ap mechan. Tout ap boule m t ap mechan. Mwen antre, mwen antre. Yo di, yo di Frape. Gen mechan, wi. Ah, mechan sa, da, ou vin jwenn mwen chita, wè m pa menm sou mache avè w menm. Ou pa ka di m antre konsa. Pwa peyi a ouvè, paske Jezi te di l. Si Jezi Kris di l, ou sipoze obeyi a sèt pawòl. La parole est sept pouvoir de sept l'homme. Si tu frappes, elle te ouvre. Pa konnen mwen menm. Antre non! Lè ou wè. Oh, men patwon an. Oh! Sniper! Patwon pap! Oh, hey! Patwon! Wi. Kòman w ye? Kòman w ye? Gade te gen sonèt. Nèg andeyò se yon lòt bagay. Nèg andeyò se dlo e nan dlo cho. Pale twò fò. Eh, padon. Konnen gen lòt sitwayen respektye nan zòn nan. Wi, wi. Pale twò fò. Non, e kay la m ap veye la, wi. Non. Patwon, menm chen pa ka vin kaka la, non. Tonnè kraze, mande Bondye m fou. Ou mèt pase nan biwo m. Hein? M ap desann nan biwo a, ou mèt pase. Pase nan biwo? An reta. Non, m ap pran sekirite. Sekirite kay. Ou mèt pase nan biwo m. Jezi twò piti pou l veye w. M ap veye w. Monchè, m prese la, m ap kouri. M ap kouri pou m antre lekòl la la. Lè a gentan rive sou mwen. Ou mèt vini wi baz. Cheri, se jenòm sa m t ap pale w la, Maxime. Misye vrèman, vrèman entèlijan lekòl. E donk nou te fè l rejwenn nou, paske li te pase tès nou te fè a. Nou fè l vin jwenn nou nan kay la. Omwen l ta enterese G. Hein? Paske m wè G tonbe nan vakabon. Li ta enterese G ale lekòl. Li ta travay avèk G. Misye ap viv nan kay avè nou la pandan ti tan an. Èske w si ke lè w Non, Maxime se yon jenòm ki sousye de lekòl anpil. M panse ke li ap enterese Lyon, kòm nou prese la. E Katya? Katya? Vin m pale w. E al montre Maxime chanm li. Ou mèt swiv. Maxime, ou mèt mete w alèz wi, ou lakay ou. Dakò. Nenpòt sa ou bezwen an, ou mèt kontakte m epi di m li. Wi. Dakò. Wi, mesye, men kilè m pral lekòl la? E m panse lendi, lendi w ap antre lekòl la. Ok. Dakò. Ou mèt mete w alèz. E Katya, e chanm 3 a pou ba li. Alo Maxime? Alo, alo, Maxime ou reyisi? Alo, Maxime, ou reyisi, ou reyisi? Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Tout sa Maxime fè pa nan gou li. Ofinal, li deside pou l al chache lavi miyò. Tout sa k pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime. Li pa vle l ale pou l kase kle. Maxime deside fè chimen li. Maxime, Maxime, kwè nan rèv ou.